Misye pral kraze peyi a. Kochta kravat, matinalman, emisyonè a dòmi ta, leve platinalman, plakinalman, tchakisa mwennalman, pakita san matat, mat penetel, matchel. Sa pase, ou gate m la, men. M gentan byen vibe la. M gentan byen vibe la, sa k jere menm? Sa k pase? Ay gade m ap gade nan mawon m yo menm. Sa k pase menm? Monchè, ou konn vouzen m nan ki te nan prizon an? Misye lage kounya menm. Monchè, ban m di w sa k pase. Sa w konnen k rive? Pandan misye nan prizon an, papa, ou konnen vin gen grèv. Li pa jwenn anyen pou l manje. Misye kòmanse manje tout kò l nèt, baz. Misye manje tout kò l nèt, nèt, nèt. Ou konn sa misye kòmanse depi nan pye l rive nan fèy zòrèy li. Li manje tout kò l, baz. Ou konn sa k fè yo vin sispèk te gon moun nan prizon an? Sèl dan misye k rete, baz. Sèl dan misye k rete nan prizon, sa k fè yo panse te gon moun nan prizon. Sèl dan misye k rete. Sèl dan misye k rete nan tout malgre, misye, e an kouri m ye, menn. E an kouri m ye. M pa ka fè pil tan la, ba rete ap pale avè w konsa. Sa k pase? Ou konn tonton m lan te mouri a, menn. Oh, m sonje misye. On m al nan antèman misye a, m sèlman rive. Ane, m abiye tou de blan, tou de blan jan ou wè m lan. M abiye an blan, konsa menm. Mwen pou mwen bezwen. E de chantè pale. Non monchè, m rive nan antèman, e mwen yo bay fè ak desè menm. M sèlman kanpe, pandan yo lonje yon mikwo ban mwen konsa, misye di, ey! Li kab li leve nan sèkèy la, li di ban m yon ti lo, ban m yon ti lo. Non, non, gade M di bon ti lo kisa? Li di o wi, met tyanpan an deyò. Yo di sa? Wi, men yo bab yo pran m nan kòlèt mwen la konsa, yo mete m deyò, sa vle di wi, m pa gen dwa antre nan antèman an dèy. Sa w konnen? E bon lò m ap bo la wi frè. Kenbe la frè. Ti gare m ye. Gyèt men. M pa jwenn okenn nèg la pou m ba yon lò menm non. Aprè chak krim anba grenn ou gen glann. Ki nèg sa k ap fè djòl santi nan mi an la? Bon ou rive la menn ou pa rive ah monchè. Sa k jere menm? M la frè m. Ou mawon nan mi an menn ou fè kont bri ou chante. M panse yon kòk ki nan mi an. E mizik mwen la m ap chante. Sa k gen? Alon ti fè likè. Kote w soti menm? Yo di a ou sou frèch wi. Ledi m soti la. Ledi? Ki bò? Anba isi a. Ou pa konn ti Ledi k anba isi a? M konnen byen menm. Sa l gen? Ah, m pa konnen. On bagay m vini pou m esplike nou. Sa l ye la? Sa l ye la? Papa m ki gon kòk. Kèt. Ak papa m la mouri? Non, li pa mouri monchè, pito yo te mouri. M pa santi m ta ka esplike bagay sa. Anben, vòlè yo vòlè l. Se pa vòlè men. Avan yè m ap dòmi, lè m pran nan dòmi an, m tande kòk la ap chante. Chante, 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 chante. Gade, lè m kouri pran limyè, m kouri m al klere. Lè m gade m wè tout poul yo reyini epi chan desperans pa m nan nan mi l ap chante. Kòk la t ap chante a? Bon jèn? Non, se yon epidemi ye. Ou konn kay bò lakay la menm. Sa k pase? Kay la gaspiye monchè. Gwo kay, kay vwazin nan ti kote. Kòman l gaspiye a? Kay la gaspiye. Non men, kay la pran dife menm. Avanyè kay la pran dife. Ou konn mouche vwazin nan. Mouche vwazin nan tou anndan. Kay la pran dife, kay ap boule, boule. Dife ap vouvou. E nèg la ki anndan. Monchè nèg la ki anndan, misye boule sann, ou konnen an. Boule sann, sann, sann. Menm pousyè misye yo pa jwenn anndan. Zonbi a menm ki pral fè kòz entèlijan l ale pou l kouri, l al pase nan dife a l tou gaspiye tou. Zonbi a boule? Yo, pandan se tan w ap di sa menn, ou sonje patnè t te ret bò lakay la menn? Misye mouri menn. Misye pran bal menn. Men pandan yo pran misye menn pou y al lopital avè l, men jan k Melo ta pral avè l. Men, lè yo met misye nan machin nan, te gen 11 moun nan machin nan, misye fè 12. Lè yo rive nan yon mòn baz, m pa konn kòman mòn sa rele baz. Yo, machin nan chavire nan mòn nan baz. Sèl mò ap sove. Si pye mò sa pa lejè baz. E de chantè pale. Ok men. Pèp ayisyen nou pral kriye.